Pwoblèm yo anpil Ayiti. Sa n ap pase n pa ka sipòte. Nou pa ka sipòte. S on sèl bagay mwen genyen ki fè m remò. Nou pa gen yanm pou n manje, pye bannann nou yo kraze. Nou pa posede anyen ankò. Ebyen sa fè m mal. Paske si prezidan Jovenel Moïse te la, menm si nou sipòte yon tan, de tan, li t ap achte rès la pou nou. Mezanmi, m mande moun ki reskonsab peyi Dayiti a, m konnen se Bondye l ye wi, men gen yon tèt. Nou bat pou n jere tèt nou, repanse lide nou, pou n konnen lè n ap travay, lè n ap fè yon bagay ki mal, ki reyaksyon pou nou fè. Bon, paske pa gen pèsòn moun ki pale de prezidan Jovenel Moïse. Mwen menm avanyè, lè tan ap charye nou, n ap charye timoun, nou pa gen sa ki bon, men nou gen vye moso ranyon, nou gen vye moso sak, lè n ap charye yo, m pa konn si tout moun te sonje. Lè m t ap rele Bondye, men m te sonje prezidan Jovenel Moïse, paske peyi a di pou nou tout, youn pa ka respekte lòt, youn pa ka itil lòt anyen, men prezidan an ki an tèt la, li ta pale pou nou. Ebyen oke.